Kounye a la, lè w reve sitwon, si ou se yon kretyen k ap lapriyè, kisa Bondye di w? Bondye di w ke ou wè ou menm, soufrans ou ogmante. Paske mwen menm Bondye te gentan di m aprè 10 ans m ap jwenn sa m bezwen. Men lè w pa konnen. Leve men w anlè goch, dwat, mirak, goch, dwat, mirak, goch. Kite sòt. Kounye a la, lè w reve sitwon, si w se yon kretyen k ap lapriyè, kisa Bondye di w? Bondye di w ke ou wè ou menm, soufrans ou ogmante. Soufrans ou vin pi rèd. Chay la vin plis sou do w. Paske depi w reve sitwon nan dòmi, se soufrans. Pa gen nan nou konn reve sitwon la? Pa gen nan nou konn reve sitwon la? Lè w fin reve sitwon an, bagay la konn pi bon pou ou oubyen l pi mal? Kounye a la, kounye a la, lè w reve sitwon an, si w te konnen Bondye te di w, soufrans ou apèn kòmanse, kounye a, ou t ap woule atè plis devan Bondye. Men, nou gen lè konprann kòmsi ba, men sa! Frè Azaria, legliz la gen anpil bagay pou l fè, tande frè m. Chay legliz la anpil. Si w se yon moun ki sot lapriyè, ou sot mande Bondye yon bagay, Lè w rive, ou gade ou wè se ou menm k ap dòmi nan yon kay kraze. Kisa sa vle di? Ou ta gade ou ta wè se ou k ap dòmi nan yon kay kraze, oubyen yon kay san pòt, oubyen tout vye pòt yo anndan an, ou konprann vye bagay la sal. Kisa Bondye vle di w la? E bagay yo wi mesye. E pa yo, e pa priye n ap priye, e pa montay n ap moute, e pa jèn n ap fè, e pa krimini n ap fè. Nou fenk kòmanse soufri. Oh, ou pa konprann langaj Bondye, monchè. Ou pa ka priye pou Bondye pa pale avè w, monchè. Bon, w ap pa pale avè w. Bon, w ap jene pou Bondye pa pale avè w, li pa ba w repons. Enben, lè Bondye ba w repons lan, si se yon bout bwa l fè parèt devan w, enben, se yon repons li ba w, fò w konn sa bout bwa a vle di. Lè ou se kretyen, w ap lapriyè, si w reve ke ou nan kay kraze, oubyen w ap dòmi nan kay kraze, oubyen yo arete w, yo mennen w nan yon vye kay kraze, yo depoze w la, ou konn sa Bondye vle di w? Bondye li fè plan sou viw pou pa janm anyen pou mouri nan mizè amen legliz. Kounya lè w nan kay kraze a kounya la ou konprann sak pi dwòl kounya la ou paka jwenn yon pastè yon apot yon pwofèt yon doktè kounya la pou eksplike sa w wè a epi se wè w wè tout jounen wap priye epi w rive yon moman w di senyè genlè se mwen ki pi devèn pase tout moun. Kounye a la, si ou reve ke ou nan kay kraze a, kounye a ou konprann ke Bondye di ou, enben dyab fè plan pou ou mouri nan mizè, kounye a kisa ou pral fè? Ou pral. Men podyab. Gen pwotestan la a yo fè rèv, yo oblije ap jwe bòlèt paske yo pa konn sa rèv la vle di. Wi, yo oblije jwe yon boul. Èske l konn sa l vle di? Bon, l pa konn sa l vle di. Bon, l pa jwenn moun pou eksplike l. E pa bòlèt pou l jwe? Bòlèt pou. Ou konn sa sa vle di? Lè w reve yo fè bizou pou ou nan dòmi, ou konn kisa sa vle di? Bondye vle di w ke se pou w priye, paske moun ki fè tankou l byen avè w la, li pa byen avè w vre. Se yon trèt li ye. Si w pa pridan, l ap voye w anba tè avan lè. Mesye, e pa de pwotestan ki gentan anba tè. Gen anpil pwotestan ki anba tè, sa k dengdeng, sa k dejwe a chan desperans, avèk Bib nan men yo, paske yo pa konprann langaj Bondye. Bondye moutre yo bagay la, men yo pa konprann. Yo pa konprann. Epi tout jounen, rele predikatè, vin fè 50 jou evèy, vin fè karantèn, vin fè 3 jou de Danyèl, vin fè 3 jou de Estè. Non, e pa 3 jou de Danyèl, non, 3 jou de Danyèl. Ou konprann? 21 jou de Danyèl. Mesye! E pa ti tenten nat ki pa gen nan levanjil jodi a non frè Baron. Sèt plonje de Naaman, sèt tou de Jeriko. Epi, sa k pi dwòl la, nan sèt tou de Jeriko sa a, Bondye tèlman pale avèk moun ladan l, Bondye tèlman di ou menm men sa w ap ye, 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 men sa w ap ye. I konprann sa Bondye di l la? Ane a, sèt tou de Jeriko fèt pou moun debloke, pyès moun pa debloke. Paske Bondye moutre chak moun on bagay diferan, yo pa konprann anyen. Lòt ane, sèt tou de Jeriko tounen ankò. Lòt ane, sèt tou de Jeriko tounen ankò. Mesye, m pral konpoze on chante sou moun sòt. M pral ekri on mizik, wi, sou moun sòt, sou pwotestan k san disèneman, ki sòt. Ou gen pitit? Lè ou gade ou dòmi epi ou wè ou pèdi De grenn sandal ou. Dlo pran l, l al avè l. Kodifikasyon. Èske w konn lè w reve ou pèdi de grenn sandal ou, oubyen ou pèdi yon grenn sandal, ou konn sa sa vle di? Ou konn sa Bondye vle di w? Lè ou reve ke ou pèdi de grenn sandal ou, Bondye di w ke dyab fè plan pou sèkèy sot lakay ou paske l fè plan sou lavi pitit ou. Dezyèm siyifikasyon, Bondye di w ke kite w pèdi de grenn soulye nan pye w nan dòmi pou w wè. Gen de posiblite. Si w pa gen pitit ou fè l, w ap al ret konsa, ou santi w diminye, ou gon van. Ou pa sou vèy de nwi ankò, ou pa nan kesyon leve bonè pou w al legliz ankò, ou santi w frèt. Ou vin legliz lan, y ap chante. Ou pa konnen. Anyen anyen. Ok. Lè w reve dan dèyè w rache, kisa sa vle di? Bon, di moun ki bò kote w la, poukisa w fè rèv menm? Poukisa w fè vizyon? Poukisa w fè sonj? Radio TV La Elle ou fè m bèl. Radio TV La Elle, prezans Bondye Satan fin a legliz la nèt. E son sèl nèg vin pale anpil, pale anpil, pale anpil, pale anpil, pale anpil, di koze, pale anpil, di koze, epi apre sa vire do l l ale. Pa gen anyen. E pandan l ap pale a, epi gen sèvant Bondye ap bay vizyon nan asanble a wi. Moun li mache nan yon legliz, ou konprann sa m di w lan, se pou l ka zanmi pastè a oubyen gon limenna parèy li la, ou konprann sa m di w lan, yo fè ti klan la. Se pou sa l mache nan legliz la, men e pa pou anyen ankò. Vin fè fèzè. E wi anyen ankò, e pa vin aprann anyen, e pa vin aprann anyen non. Ah nan Eklezyas, nan Eklezyas chapitre 5 li di ke lè ou met pye w lakay Bondye a, se pou konn sa w vin fè, se aprann pou vin aprann. Aprann pou vin aprann epi tande avèk yon atansyon soutni pou ka jwenn bagay ki itil ou, pou pa echwe nan vi w. Pa echwe nan vi w. Tande byen. Lè w reve, etanke moun k ap priye, ou dòmi, ou wè moun ap tire wòch dèyè w. Si Bondye montre w moun ap tire wòch dèyè w, sa Bondye vle di w la? Ou on pèp. Ou on pèp. Lè w gade, ou wè, mèsi pitit mwen, ou wè ke ou kouche epi ou wè nèg ap tire wòch dèyè w. Pa gen moun ki konn nan dòmi la l wè y ap tire wòch dèyè l? Ou pa konn wè y ap tire wòch dèyè w? Kisa Bondye vle di w? Depi w wè ke y ap tire wòch dèyè w, Bondye di w ke gen anpil moun k ap pale w mal e y ap fè anpil maji dèyè w. Èske w tande sa? Depi w reve y ap, depi w reve y ap tire wòch dèyè w nan dòmi, frè Azaria, ou tande sa m di w lan? Y ap tire wòch dèyè w, e sitou, si wòch nan dòmi, l mouri. Gen moun ki pran kout wòch nan dòmi epi lè l leve, bò l pran kout wòch la kòmanse fè l mal, epi se sa k mennen l anba tè. Men, si l te konnen tou, pandan l pran kout wòch la nan dòmi an, ou konn sa l t ap fè? Espri yo voye vin ba l kout wòch la, espri a kanpe devan kabann nan. Oubyen espri a nan pye kabann nan, oubyen espri a nan tèt kabann nan. Kounye a la, mal yo voye espri a vin fè w la, mal la pa pral rive w, paske se kon, depi rèv la depase 7 è, depi w fin fè rèv la soti minwi, 1 è, 2 è, 3 è, 4 è, 5 è, 6 è, depi w wè l 6 è, kon 7 è, ou pa di anyen sou rèv la, li aktive. Tout rèv ou fè. Ou fè rèv soti minwi, 1 è, 2 è, 3 è, 4 è, 5 è, 6 è, espri an k vin pou, espri an k vin fè w mal la, li toujou devan kabann nan. Oubyen li toujou nan tèt kabann nan. Oubyen l anndan kay la. Li rete la. Kounye a la, mal yo te voye l vin fè w la, si w se yon moun ki gen disèneman, ou gen lespri disèneman, epi w leve, ou di, O non de Jezi Kris de Nazarèt, m ranvèse sa w fè a. O non de Jezi Kris de Nazarèt, dyab, sa w vin fè a, m deklare l san zefè. Sa w vin fè a, m tounen l nan kan w kote w soti a. Imedyatman w di sa, mal la yo te voye l vin fè a, l dezaktive sou vi w. Èske w tande sa? Men depi w pa detounen l, enben sa w tande a la fanmi m, enben l tou aktive sou vi w. Ou la fanmi? Ou, oh, Lidè pozitif. Tankou yon moun k ap soufri, yon moun k ap pase mizè, moun nan ap soufri, li soufri, li soufri, li soufri, li soufri. L ap di, Senyè, soulaje m non. Kilè w ap retire m nan sa m ye la? Fè yon bagay, fè yon bagay pou mwen, fè yon bagay pou mwen, fè yon bagay pou mwen. Epi, c'est alors que On ti dòmi pran w, lè w gade w ka wè w nan yon jaden kann. Ou wè ke w ap koupe kann anana oubyen kann blanch oubyen kann towo oubyen kann ti klou jan yo rele l la, ou wè w ap manje kann nan epi w wè kann nan dous. Si s on pake kann, sa se yon delivrans, sa se yon delivrans ki gran. Èske w tande sa m di w la? Si s on grenn kann li ye, ou wè l mens, konnen s on ti soulajman Bondye ap ba ou nan sa w ye a. Men si w wè kann nan bèl kann, konnen ke nan sa w ye a, gon pakèt pwoblèm ki diminye total. Èske w tande sa? Kounye a la, imedyatman ou t ap soufri, ou wè nan dòmi an w ap manje kann nan, kisa pou w te fè, frè Azaria? Se pou w te leve kounye a pou w di, O non de Jezikri de Nazarèt, nan sa m te ye a, m soti ladan l. M pa gen dwa tounen nan sa ankò. Men, podyab, men, bon, ok, lè yo wè l ap manje kann nan, èske li konn sa li vle di? Èske li konn sa li vle di lè l ap manje kann nan? Lè ou son moun ki malad, w ap mande Bondye gerizon. Ou ka rete konsa epi w wè se ou k ap pran direksyon legliz. Depi w reve ke ou antre anndan legliz lan, ou chita, Bondye vle di w ou pa bezwen pè ankò, dyab pa ka manje w, paske depi w reve w met pye w legliz, se senbòl repo li ye. Èske w tande sa? Se senbòl lapè li ye. Men, èske lè l wè l malad, se anndan legliz l antre a, èske l konn sa Bondye di l la? Kounye a, li nan tout jèn, li nan tout bwa, l ap monte mòn, Senyè, m bezwen lapè, m bezwen gerizon. Èske Bondye pa gentan ba li l deja? Enben, chita, oke. Ay legliz sèlman pou danse. Ay legliz sèlman pou bay ofrann. W a mouri jan w ye a, fanmi. Pou bagay ki gen sou latè pou nèg aprann, mesye. Pou bagay ki gen nan Bondye pou moun aprann, pou yon moun dakò pou l vin legliz, ou konprann, paske legliz la gen mizik pou y danse. Wi, Jezi. Fanmi m, ban m poze w kesyon. Si w gade, ou wè, ou sot nan jèn, epi w reve ke w ap kondwi yon machin, epi machin nan an pàn avè w nan wout la, kisa Bondye di w la a? Lè w gade, ou wè w sot nan vèy de nwi an la a, ou ta rive yon ti dòmi pran w, epi lè w gade, ou wè ke w ap kondwi yon machin, oubyen w ap kondwi yon motosiklèt, oubyen w ap kondwi yon bisiklèt, epi w wè l an pàn avè w nan wout la. Ou konn sa sa vle di? Bondye vle di w ke gon demon k pati deyò pou l mete w an reta pou w pa rive kote w ap rive a nan lè ou ta dwe rive a. Kounye a, imedyatman w ta wè moto a an pàn oubyen machin nan pàn, kisa pou w fè? Se pou w te leve, pou w di, Dyab, m konnen ou konn met moun an reta, men kanta mwen, o non de Jezi Kris de Nazarèt, m ale, m ale nèt! E m deklare kounye a ke machin mwen an ranje pou m ale. Si w reve tou, pandan ou sou machin nan epi machin nan pèdi wout avè w, kisa Bondye vle di w la? Kisa Bondye vle di w? Bondye vle di w ke biznis ou ta pral fè a, sa w ta pral regle a, oubyen kote w ta prale a, oubyen direksyon w pran an, sa Bondye di w, pa pran l ankò paske w pèdi chemen an. Èske w tande sa? Ou pèdi kisa? Ou pèdi chemen an. Si ou gade pandan w sot nan jèn nan la epi ou rive lakay ou, lè ou gade, ou wè se ou ki gon bèl linèt nan zye w. Kisa Bondye vle di w lè w met linèt? Sa Bondye vle di w lè w met linèt? Gen linèt blan, gen linèt nwa. Si w reve w met linèt nwa, sa Bondye di w? Hein? Ou mèt di, ou mèt di fanmi m. Lè w reve w mete linèt nwa nan dòmi, Bondye vle di w ke ou avèg. Espirityèlman palan, ou avèg, ou se yon avèg. Ou se yon avèg. Men lè w reve ke ou met yon linèt, yon linèt blan oubyen yon linèt, enben, Bondye vle di w ke ou wè ou menm, ou se yon moun kapasite pou reflechi. Kapasite pou disène le bien et le mal, ou genyen l deja, ou mèt avanse sou chimen lavi a. Èske w tande sa legliz? E gen jou ou pral jene, ou pa gen dwa pale sa pyès moun, e pyès moun pa gen dwa konnen si w pral jene. Paske gen pafwa w pral jene, Lisifè gentan konnen direksyon w pran an, se kont wayòm nou pran l, kounye a la, li gentan delege yon pakèt sòlda, li mete nan entansyon sòlda sa yo pou ale avèk telefòn ou. Ou konprann sa m di w lan? Pou l distrè w. Ou gen dwa la ou fè yon ti kouche, epi lè w gade pou w wè gwo koulèv lonje. Espri lapè anvayi w, depi espri lapè anvayi w, jèn nan tou gate. Èske w tande sa? Ou wè, Gen nèg ki masonlòj, li soti si li pral nan vwayaj Pòtoprens, l ap jene, ou wè l pa janm pale avèk pyès moun. Ou wè nèg la rete nan machin nan, li slow, l poze, w ap fè blag ou pa pou li, moun desann machin y al pipi, chita chita li la. Gwo kontak l ap bay fanm. Sa e pa ti bay piti, gwo koze k ap defann la. Mwen wè nou pwotestan, depi nou pral jene, li mache rakonte tout moun nan katye a. Anben gen pafwa tou, anben demon tou, demon tou antre nan jèn nan tou, ou konprann, epi ou te bezwen yon nèg, ou konprann sa m di w la, epi sa w tande a la, epi ou di Senyè, m vin dèyè nèg la. Gon demon k tande se yon nèg ou vin chèche, enben li gentan pase de. E pa jene ou te vin jene pou yon nèg? E pa pale ou t ap pale anpil? Enben kounye a, ben lè nèg sa tounen yon koulèv kounye a l te konn jene dale, e ou k te ban m nèg la. Je nou. Ok, ok. Depi w fèmen je w, on pèsonaj. I ka mò gran papa w tou wi. Ok, i ka mò gran papa w wi. Hein? Lisifè tou, i ka danbala, i ka gede nibo. Ou ka wè on pèsonaj. Men èske w disène ki pèsonaj ou wè a? Bon, ban m moutre w on bagay. Ban m moutre w on bagay. M pral moutre w on pèsonaj ki te parèt nan yon vizyon, ki sa l di. Gon demwazèl ki vin kote m. Li di m, Pastè Job, m vin kote w. Lè m di, an nou pale, ma fille. Li di, gon pèsonaj ki vin kote m yè swa. Li di m konsa, li konnen w marye deja. Men, mwen menm, li chwazi m pou ou. Ou mèt gen de madanm, sa pa fè anyen. Ah, m di sa legliz lan deja. M di sa la deja. M di sa la. Èske m pa t di sa deja la? On pèsonaj, wi, te vin kote. On pèsonaj, wi, ki vin kote. On pèsonaj, wi. Li fè vizyon an vre. Li fè l vre. Men kiyès ki vin pale avè l daprè pou ou? Èske gon kote nan Bib la ki di on nèg ou dwe gen madanm ou la epi kounye a la epi pou gon lòt madanm ankò? Èske gon kote nan Bib la ki di l? Enben, èske l pa di, pèsonaj la di, i konnen m marye deja men sa pa fè anyen, i mèt madanm mwen? Monchè, ou konnen ke gen bagay ki mande sajès, trè saj, m priye pou li, m mete men sou epòl li, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye, epi m di, ma fille, ou mèt ale, m ap kontinye priye pou ou. Ou konnen depi lè m fin di l sa, m pa janm wè l ankò. Auditeurs, partout où vous êtes, la radio TV La est avec vous. Pèsonaj la genlè pa tounen ankò. Ou pa konprann? Sa vle di, mezanmi, Bondye pale, Bondye pale, Bondye pale. Fò w konprann sa Bondye di w la, e Satan pale tou. Fò w konprann lè se Satan k pale. Amèn, legliz. Si w reve ke ou te nan yon gwo pwoblèm, pwoblèm nan t ap trakase vi w, epi pandan ke ou sot nan lapriyè, lè w gade, ou wè nan chanm kote w ye a, ou wè yon bèl limyè ki briye nan chanm nan. Kisa Bondye di w la? Kisa Bondye di w la? Bondye di w ke sa k t ap fè w pè a, li pa la ankò. Fènwa lapè, fènwa mizè, fènwa sesi, fènwa sela, li pa la ankò, li deja efase l. Kounye a, mentenan. Ah, mesye. Men monchè. Legliz gen pwoblèm, monchè. Legliz gen pwoblèm. Si w gade bib ou tonbe nan labou, sa Bondye di w? Hein? Oubyen si w gade ke bib ou chire nan men w, sa Bondye di w? Hein? Levanjil la fè kisa w ap blasfeme kisa? Si w gade w wè bib ou tonbe nan labou, oubyen bib ou chire, Bondye di w wè ou menm, ou pa nan batay menm non. Ou menm ou pa nan batay. Ou wè ou menm, bib sa w pote pou ou pote pou pote. Men, ou pa nan anyen menm. Pa gen moun ki konn reve y ap kriye nan dòmi? Hein? Lè w reve w ap kriye nan dòmi, kisa Bondye di w? Gen moun ki di lè yo reve y ap kriye, se moun k ap mouri. E pa vre, monchè. E pa vre, monchè. E pa vre, monchè. Lè w reve w ap kriye nan dòmi, li gen plizyè siyifikasyon. Men ban m ba w de. Lè w reve w ap kriye nan dòmi, se yon bagay ou anvi genyen, ou poko ka genyen l, epi nanm ou swaf li. Epi lè w reve ke w ap kriye nan dòmi an, Bondye vle di w, pou sa w ap trakase tèt ou an, lè a poko rive pou genyen l, pase nanm ou lòd pou nanm ou tann. Gen pafwa tou lè w reve w ap kriye nan dòmi, se nanm ou ki gen twòp fado. Nanm ou gen twòp pwa sou li. Nan kò, nanm ou ta mande pou ke Bondye retire l nan kò sa a. Epi w wè w ap kriye. Malgre sa, yo fè rekèt priyè tèt anba pi rèd, paske yo pa konprann sa Bondye di a. Lè w reve telefòn ou kraze, kisa sa vle di? Si w gon telefòn nan men w epi w wè telefòn nan sot tonbe, kisa Bondye di w? Hein? Non monchè. Telefòn kraze pa kominikasyon koupe. Nou kraze, Bondye di w si w tap sòti, pa sòti. Paske gon espri lanmò ki dèyè w, ki lage dèyè w, depi w pa fè pridans, wap fè kisa? Wap mou. Gen yon patenè nan Bwadòm ki te konn, alò, misye pat chofè prive m non. Men, pa gon lè m bezwen misye frè Azaria, m pa jwenn li. Epi gon lè, misye dòmi, li fon rèv, li wè se li k gon telefòn, epi l ap soti a telefòn nan, telefòn nan sot nan pòch li, li tonbe, motosiklèt la pase sou telefòn nan, telefòn nan kraze nèt. Gade, antre anndan kay la, pa soti pou jounen an menm, pa met tèt ou deyò. Misye tèlman pran presyon, kòb sòl li dwe, misye soti nan lari an. Soti misye soti nan lari an, gen yon djip ki frape misye, li kase tout bò kòt sa nèt. Kase tout senti misye nèt. Ou sonje nèg sa? Keke. On chofè taksi ki te rele Keke ki te ret nan Bwadòm 10 lan. Enben, Keke kokobe pou jodi a. A, m panse m di, enben, machin nan frape l, enben, senti misye kraze. Tout sa Bondye moutre w, se epanye l vle epanye w de yon seri de malè. Èske w tande sa? Lè w reve telefòn ou pèdi, ou konn sa sa vle di? Depi w reve telefòn ou pèdi, jan Bondye te konn pale avè w, li pa pral pale avè w konsa ankò. Paske Satan ledyab Gon seri de bagay dwòl li pral fè pase nan lespri w pou l fè Lesentespri de Dye ekate w. Ou gon pakèt bon zanmi k te kole sou ou, ki te konn ede w, yo p ap kole sou w ankò, yo p ap ede w ankò paske Satan repouse yo sou wout ou. Èske w tande sa? Nou pa wè? Gen pafwa nou wè telefòn nan nou, nou pale pi rèd. Gen pafwa nou di, se maji moun nan fè, se sesi sela, jan entèl te byen avè m sa, se yon kont yo fè. E pa vre! La radio TV la. Depi telefòn ou pèdi, se pwoblèm kontak ou gen. Amèn fanmi m. Lè w reve tanke kretyen, kay w pran dife, sa Bondye vle di w? Lè w reve kay w pran dife. Ou wè pwotestan tèlman gen anpil nan yo ki san disèneman, lè kay yo pran dife, yo di e Sentespri de Dye k ap boule fatra. Je w ap klè. Depi se kretyen ou ye, ou reve ke kay ou pran dife, sa se senbòl jijman. Konnen ou an kontravansyon avèk Bondye. Pitit gade, ou pitit ou pral kòmanse malad. Ou pral kòmanse viv yon seri de gwo evènman sou vi ou. Depi ou reve kay ou pran dife, madanm se kouri pran pye mòn, pran sak ou, rele anmwe devan Bondye, di Bondye, soufrans sa twòp, tray sa twòp, mizè sa twòp pou mwen, m pa ka pote l, Senyè fè m gras. Èske ou tande sa legliz? Gon pakèt bagay ki rive nou, e nou k dakò yo rive nou paske Bondye pa konn anyen nan bagay sa. Ayè Bondye te pale avè w nan Jòb 33 le vèsè 14, li di, Bondye pale plizyè fason men pèsòn moun pa janm vle rive konprann sa l vle di a oubyen sa l di a. Bondye pale avèk nou lè nou kouche nan kabann nou, li fè nou fè rèv, li fè nou fè vizyon, li fè nou fè sonj pou l ka epanye nou. Amèn legliz. Amèn legliz. Amèn legliz. Lè w se kretyen w reve mò ap kouri dèyè w, sa yo vle di w? A Bondye vle di w lè w wè mò ap kouri dèyè w nan dòmi? Lètil? Lètil? Konbyen moun ki konn wè mò ap kouri dèyè yo nan dòmi? Vwala. Konbyen moun ki konn reve mò ap ba yo manje nan dòmi? Hum. Adje. Bon mesye, Lè-t-il? Hein? On kesyon? Vin poze m kesyon. Ale rapid, poze m kesyon. Poze m. Lè ou dòmi, mwen menm m dòmi deja, m wè m gen yon dan devan k rache. Epi, m pran l, m rekole l ankò. Aprè sa, li tonbe ankò. M repran l, m kole l. Finalman, l tonbe, m vire do m, m ale. M di dan sa tonbe twòp, m kite l atè a, m ale. Epi aprè sa, gon moun ki rele m, li di, Silèn, men dan w tonbe wi. Epi m tounen, m pran l. A, moun ap ri, m ap ba yo blag. Epi m tounen, m pran l, m ale avè l. Aprè sa, m fòse, m kole l. Kwak li pa kole byen, men li rete. Sa sa vle di? Vwala. Gen yon moun nan fanmi w ki ta dwe mouri, ou goumen anpil pou lanmò a pa fèt. E ou tèlman priye pou lanmò a pa fèt, gon moman ou vin dekouraje pou pa priye ankò. Men mentenan le Sentespri de Dye fè w gras, ou priye ankò. Li pa vle lanmò sa fèt nan fanmiy lan. E sa k fè dan an rekole ankò. Paske depi w rive dan w rache se senbòl lanmò l ye. Ap gon lanmò k ap fèt nan fanmiy lan kanmenm. Kanmenm! Depi w rive dan w rache. Ou pa wè kòman, ou pa wè nan mòg yo tout jounen gen moun pil sou pil, pil sou pil, pil sou pil? Gon pakèt nan yo, Bondye pale avè yo, y ay jwe bòlèt. Bondye di moun nan li pral mouri, l ay jwe bòlèt, je w ap klè, egare, fyèl ou ap pete. L ay jwe bòlèt. Antanke Bondye moutre moun nan, se plan lanmò k sou vi l, epi l kouri l al jwe zewo de. Je w ap klè. Enben zewo de, de pye devan. Zewo de, de pye devan, pa vre? De pye devan, w ale. Ah, bòlèt w ale. Egzijibleman dans le combat espirituel, lè ou se kretyen depi w reve ke ou gon fanmi w, ou wè gen gwo mizik lakay ou, fanmi w ap danse, y ap separe manje an kantite, moun ap danse, kè yo kontan, ou wè se fèt, leve kanpe pou lapriyè, paske pral gen yon kadav k ap soti nan lakou a. Dans le combat espirituel, sa pa gen manti ladan l. Se pou n, ou wè sa k fè m ap di nou tout sa, sa se bagay pou m te kenbe pou mwen menm, madanm mwen, pitit mwen, pou m jere vi m mwen menm. Men pouvi ke Bondye ban mwen ministè pou m jere pou li, gen pafwa m konn ap fè ti dòmi epi lè m gade m wè y ap vin avèk yon moun la, ou konprann frè Azaria, y ap vin avèk yon moun la, pastè, yè swa m fè yon rèv, rèv la, yo ban m yon kout frèt, depi m fin pran kout frèt la, pastè, m santi gen yon bò k ap pati. Gon bò k ap pati, gon bò k ap pati. M oblije di w yo klè, lè w reve ke yo ba w kout frèt nan dòmi, pou w leve pou w ranvèse l pou l pa fè enpak pozitif sou vi w. Èske w tande sa fanmi m? Depi w reve ke ou wè nan lakou lakay ou, gen gwo mizik moun ap danse ladan l, leve kanpe di Senyè ou pa dakò lanmò sa, ranvèse l. Èske w tande sa? Ranvèse l, ranvèse l, ranvèse l, ranvèse l. Li pap bon pou ou. Donk, ban m eseye kanpe la, paske nou gen anpil bagay pou n di. Tankou moun ki gen vi yo, trè souvan, ou k ap mande Bondye, ki apèl, poukisa w rele m menm, poukisa ou rele m, kisa m ap ye? Ou gen dwa dòmi epi w wè w gen mikwo nan men. Depi w gen mikwo nan men, apèl ou konfime. Èske w tande sa legliz la? Depi w gen mikwo nan men w, ou wè w legliz, ou wè w ap preche, oubyen ou wè w ap adore, konnen Bondye gentan ba ou ministè a deja, l rele w dans le ministère. Èske w tande sa m di w lan? Lè w reve ke w legliz, ou wè w gen mikwo nan men, se chante w ap chante, enben Bondye vle di w ke ou s on adoratris ou ye. Èske w tande sa? Lè w reve, ou wè w gen Bib nan ministè sou vi w, ou s on predikatè. Degaje w pou w antre dans le ministère. Degaje w pou w al lekòl, al fòme tèt ou. Amèn legliz. Donk bagay yo vrèman anpil, paske Bondye ap pale avè nou pou byen nou. Men degaje w lè. Ah, gon bagay w ap di ma fille? Ok. Ouvri mikwo sa pou li. Ann ale. Poze m kesyon an. Ann ale. Ba li, ba li, ba li, ba li, ba li. Yon fwa m dòmi epi m wè m kouche. Lè m gade m santi gon moun ki parèt li di konsa, epi men papa w mouri de konsè wi. Epi m kouri, epi m di, men m gon gran sè m yo rele Fandèn, e m ap kouri m di konsa, e Èske papa w mouri vre? Non. Ok. Epi m kouri, epi mwen envite kouche l ap kriye, epi m ap kriye tou. Epi mwen pandan nou kouche n ap kriye, n ap kriye, m di non, non m pa ka rete ap kriye konsa non. Yo di m li mouri, fòk mwen al gade ki kote l mouri an. Epi m kontinye, m ap desann Dekosè, epi m pral gade kote l mouri an. Lè m gade m wè yon foul moun k ap moute, epi y ap di konsa, o, yo met papa m devan, yo di se yon kout baton yo ba li, li manke mouri, men l pa fin mouri. Epi m di, o, epi m met ajenou, m ap bo papa m, yo mete l ajenou, yon pil moun, epi kote m pèsevere legliz la, epi yo mete l ajenou, y ap priye sou tèt li. Epi tout tan sa m ap di, m ap di, alelouya, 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 epi m ap di, papa m vini, papa m vini, alelouya. Epi lè m gade je m klè, kisa sa vle di? Wi, fanm, ok. Èske papa w mouri? Enben, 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 en, èske l mouri? Non, li pa mouri. Enben, l t ap mouri vre wi, men Bondye, Bondye fè l gras. Bondye kraze lanmò a pou li, di Bondye mèsi, ma fille. Paske, lè w reve ke w ap keyi gwayav, se senbòl matirite, se matirite. Matirite se dimansyon. Ok, m p ap pran ankò non, paske li deja fè. Ban m pran sèl kesyon ankò. Ban m pran sèl kesyon ankò. Ann ale rapid. Ann ale rapid. Bay madam sa mikwo, ann ale rapid. Paske nou dwe konnen sa yo. Se pou legliz Koridon, legliz pastè Chérubin an m fè revelasyon. M wè se kote kwa a konn ye a. Li gen yon antèn. Wi. Epi gen yon anpoul ki limen anba antèn nan. Ok. Epi gen yon avyon k vini, li pran antèn nan, l al avè l, epi anpoul la etèn. Ah bon. Anben, kote w fè l? Kot pastè Chérubin an? Wi, pandan m isi m fè revelasyon. Kot pastè Chérubin an mouri? Wi. Hein? Non, pale nan mikwo a. Wi, li mouri. Kote l, èske l pa mouri? Wi. Li mouri. Ah, depi yon antèn nan ale, ou konprann sa m di w la, anpoul la etenn, pa gen anyen ankò. Epi legliz la tou, epi fòk moun yo trè pridan, fòk yo priye anpil, paske legliz sa a, prezans Bondye, monchè, ann ale man pas, nou p ap di blanch, ann di wouj. N ap di legliz la wouj, man pas. Bon, jisteman, Alò, gen anpil zanmi donk ki sou YouTube la k ap ekri m, mezanmi, m p ap ka gentan reponn kesyon sa. M pwomèt nou ke n ap repase live la. Sa vle di, li tou anrejistre. Donk, Mèt John ap lage l demen, si Dye le veut. Donk, anba live la, m ap reponn tout kesyon yo. Paske mwen tout nèt, paske anpil moun reponn mwen, tankou moun sa ki ekri m la, ki di ke se lè w dòmi ke ou wè, ok, pastè pa mwen reve m ap fèmen pòt lakay mwen, pòt yo pa ka fèmen. Epi yon moun vin rantre epi mwen wè l vin de moun epi li fè m mete de chèz pou li, silvouplè kisa sa vle di? Donk egzijibleman lè w reve chèz se senbòl repo, se senbòl lapè. Men pouvi ke jan w fè rèv la, ou wè ke pòt lakay ou, tout bat w ap bat pou fèmen l, ou pa ka fèmen l, mon ami, di m sa w vle, de chèz sa yo ou wè yo vin chita lakay ou an, fò w pridan pou ke le Sentespri de Dye retire yo. Paske depi w dòmi, ou wè pòt lakay ou pa fèmen, ou wè pòt lakay ou rete gran louvri, konnen lavi w ap pase an gaspiyay, dyab ap gaspiye w. Èske w tande sa legliz lan? Depi w reve pòt lakay ou pa ka fèmen nan dòmi, sè ke vi w menm, lavi w gen tou vid ladan l. Ou gen tou vid nan vi w, sa vle di dyab ka fin avè w si se pa yon maten, se yon aprèmidi. Paske egzijibleman le kretyen, ou dwe toujou wè ou gen kle ou ouvri pòt kay ou, ou antre epi w fèmen pòt la. Èske w tande sa? Depi w fèmen l, sa montre ke lavi w an sekirite. An sekirite. Bon sekirite. Men si w reve ke pòt lakay ou pa ka fèmen, fanmi m, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, bat pou ke ou rezoud pwoblèm yo. Amèn legliz. Menm jan tou ou gen dwa reve tou, e sitwayen, depi w reve ke ou wè pantalon w chire, konnen ke Bondye di w ke vi w pa gen pwoteksyon ladan l. Sa vle di nenpòt sa ou fè dèyè w, w ap tonbe. Depi w reve pantalon w chire, depi w reve ou wè tout pantalon, rad sou w gen tou l, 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 gen tou, Bondye di w ke w wè ou, anben, ou pa dwat, ou pa klè, priye anpil, paske depi dyab la tire yon ti flèch dèyè w, l ap tchwe w, paske lavi w gen twòp tou vid ladan l. Mezanmi, bagay anpil wi. Bagay anpil wi. Bagay anpil wi. Se sa k fè w wè gen moun ki anndan legliz ki mouri pase moun ki dan lemond. Paske moun ki nan mond lan, lè l fon rèv li pa konprann li, kot l ale? Kot l ale? Ah, yo pa egare non. Moun ki nan mond lan, depi l fon rèv, li pa konprann rèv la, li pati wi. Li pa egare, l ay fè yo pase kat pou li. Paske fò l konnen rèv sa la, monchè, fòk la, fòk kat la bat. Fòk kat la. Kounye a la, lè w reve sitwon, si w se yon kretyen k ap lapriyè.